vibre, mache nan sanm. Chak swa m reve avè l m ansanm. Lè m wè l nan konvètè k nan sann, anmwe. Di Mati Domeng Niska, paske yo di ou pran Baky nan men l. Pa vre. Moun sa ap bay manti. Mwen menm a Baky, nou gen yon bon relasyon zanmi. M renmen misye anpil. E m pap ba w manti. Eske, paske ou poko fè yon ti bo menm pou Baky? Oh, tout kesyon sa yo? Non men m bezwen paske limyè a wouj, pa gen manti nan sa. Men. Snap, pa gen manti nan sa. Men, ou pa konn si Baky gen mennaj, ou pa konn detay yo. Ah, apa m ba w non mennaj li, Mati Domeng. Se pa mennaj li. Se pa mennaj li? Non. Se sa k fè w chwazi pran l nan men l? Ben m pa pran l nan men l. Ou jwenn li san mennaj? Mati se manadjè Baky cheri. Pa gen pwoblèm, Mati. On enfòmasyon ke m kwè tout moun ta dwe konnen, Mati a Baky, m p ap met men m nan dife pou pèsòn, men nan sa m wè, nan analiz pa m nan, se pa mennaj. Men ok, kounye a ki. M pa konn si moun nan se itilize l vle itilize m, m pa konn sou ki bit li kanpe avè m. So, li difisil. M gen yon moun ke m renmen nan antouraj mwen e gen de fwa ke ou pa ka aji sou sa poutèt ou pa vle gate yon relasyon ki bon. So, la Niska pou kò l, Niska single, Niska p ap chèche, men Niska ap tann. Yon lòbèy ki pandan m lòt bò a, pandan m an vakans lan, aparaman gon kesyon de Baky, Niska, what's going on with that? Bon, nou fè mizik. Nou fè mizik ansanm? Nou fè mizik ansanm. Sa vle di gon mizik, gon kolaborasyon, enben se yon mizik lanmou pou l ye wi. Yon mizik lanmou pou l ye? Mwen wè nan game nan mwen tap marye. Bagay sa te fè pale anpil wi. Antouka, m gon bag nan men Niska. A nenpòt kèl moman m pral dèyè. M ap sonje sa. Kijan ou menm ou konprann koze sa? Bon, sa fè m plezi menn. Lè m di w sa, sa fè m plezi koz m konn Niska, Niska se zanmi m, like bon zanmi m, close close. And m konn ki kalite fi ke Niska ye. Se yon moun ke m admire anpil pou Niska se yon braseuse menn si m ka itilize sans sa. Niska p ap rete san l p ap fè anyen. Se yon moun ki toujou ap chache, Niska ap fè nenpòt 10 bagay alafwa. Seri de bagay men menm si m t ap fè yo, m t ap tou twouble, m te ka fou, ou konprann? Men Niska li menm li se yon moun ki aktiv, li toujou ap chache aktivite pou l fè, e l bon nan plizyè domèn. M konn ki kalite moun li ye, m konn ki kalite fanm li ye, enben anplis yon bèl fanm ankò, ou konprann? And lefè ke l wè m kòm moun ke l te ka renmen ansanm avè l, sa vrèman fè m plezi, e sa montre tou ke m pa si lèd ke sa tou. Wi, Baky popilè, èske m ap byen pale? Pou lavi, pou lavi. Why you say for life? Pou lavi. Menm jan mwen di ou menm pou lavi. Donk se menm ti bagay la? Donk Baky, yo trip sou ou. Pase m. M pa trip sou Baky. Baky konnen jan m renmen l. Ok. Baky nan men l, Baky, Baky pa sou bò m. Baky pa sou bò w? Li pa sou Ou sûr? Vwala, ou bay yon manti. Baky, Baky, mwen ma Baky nou pa gen. Gade limyè a, se wouj. Gade limyè a. M kwè gon erè. Non, li pa gen kenn erè. Eksplike, eksplike, eksplike sa k pase ant ou menm avèk Baky. Ban. Èske w bo a Baky deja? M pa konnen. Kòman w fè pa konnen an? M pa konn anyen. Ou pa konn anyen? M pa konn anyen. Ah. Sa vle di ke limyè wouj la te byen limen. Men limyè wouj la m pa konprann li. Se pa manti m ap bay. Enben w pa, non, m mande w kijan w pran l nan men l, ou di w pa pran l nan men Mati. M pa pran l nan men Mati. Limen limyè a pou mwen, m gad vizaj li. Limen limyè a pou mwen. Men Baky pa pou mwen. Limen limyè a pou m bay vizaj li. Se mwen ki di m ta renmen, si m ka chwazi yon nèg nan game nan, m t ap chwazi Baky, se li k al lekòl, li pwòp, m t ap byen fè de twa pitit a Baky. Menm si li pa wo tou. Li menm la, menm wotè avè m. Menm wotè avè w. Donk ou pa konn si w te bo avè l? M pa, m poko bo a Baky.